Bonjou tout moun, mwen espere ke nou anfòm. Pam TV ap prezante n aktyalite espòtif lan atravè 2 videyo k ap gen pou difize sou chanèl la chak jou. Yon premye videyo k ap pase a 10 è AM e yon dezyèm videyo k ap pase a 8 è PM. Branche Pam TV pou ka konn tout sa k ap pase nan mond spò a. Byenvini nan premye edisyon jounal spò sou Pam TV, prezantasyon, devlopman aktyalite espòtif lan sou le plan entènasyonal. Dosye mèkato. Se ofisyèl, Eric Garcia se nouvo jwè ekip Barcelone nan. Defansè sa nou konnen ki tap jwe nan ekip Citizen nan, enbyen li rejwenn ekip Barcelone nan. Real Madrid, se prèske ofisyèl, daprè Marca, Carlo Ancelotti se ta nouvo coach ekip Real Madrid lan. Dosye Manchester City, enbyen nan sousi pou ranfòse ekip lan, Manchester City li menm li fè yon gwo òf avèk ekip Tottenham nan pou l ta gen sèvis yon jwè tankou Harry Kane. Manchester City ofri avèk ekip Tottenham nan 2 jwè. Li ofri avèk ekip Tottenham nan Gabriel Jesus ansanm avèk tout Raheem Sterling plis kòb ankò pou l ta jwenn sèvis yon jwè tankou Harry Kane. Juventus de Turen li menm li pa kanpe la, li vle ranfòse ekip li an. Ebyen Juventus de Turen mande avèk ekip Barcelone nan pou l ta jwenn sèvis yon jwè tankou Miralem Pjanic sou fòm prè. Men anyen poko di sou dosye sa. Toujou enfòmasyon mèkato, Donnarumma ki se aktyèl gadyen Milan AC, ebyen kontra misye ap fini an jwen nan ekip Milan. Milan ki te ofri misye yon kontra 8 milyon ewo, men misye avèk tout ajan l Raiola te refize kontra sa. Ebyen nan moman Donnarumma pa gen klèb, ekip Juventus lan enterese pou l ta pran misye, ekip Barcelone nan enterese pou l ta jwenn sèvis ti jèn nan. Men jiska prezan poko gen anyen ofisyèl ki di sou dosye sa a. Ebyen Serie A li menm nan tout distenksyon li t ap bay yo, li bay Romelu Lukaku meyè jwè sou sezon 2020-2021 an. Romelu Lukaku ki enskri 24 gòl e ki te bay 11 pas desiziv. Laporta li menm fè gwo deklarasyon pou li di li pa gen okenn pwoblèm avèk Ronald Koeman, olye de sa, li fè misye konfyans pou yon lòt sezon ankò. E jan anpil fanatik Barcelone an Ayiti te swete l pou yo limoje coach lan, ebyen coach lan la pou la pli bèl. Enfòmasyon baskètbòl NBA, Washington Wizards bat ekip Philadelphia Sixers lan 122-114, sa ki fè seri a vin pase 3 a 1. E ekip Memphis lan li menm, li tonbe devan ekip Utah Jazz lan 112 a 120. Seri sa li menm ki 3 a 1, ekip Utah Jazz la k ap mennen seri a. Baskèt NBA p ap chome pou pita. Pita ap gen 3 match nan pwogram nan. A 7 è 30, n ap jwenn ekip Brooklyn nan k ap jwe fas avèk ekip Boston Celtics lan. Seri sa a, Brooklyn ap mennen l 3 a 1. A 9 è, n ap jwenn Denver Nuggets k ap jwe anfas ekip Portland nan. Seri sa li menm, li 2 2. A 10 è, n ap jwenn ekip Phoenix lan li menm k ap jwe fas avèk ekip Los Angeles Lakers lan. Seri sa ki toujou 2 2, jan nou konnen l deja. Mèsi pou fidelite w ak atansyon w. Ret branche sou chanèl lan, w ap jwenn tout dènye enfòmasyon spò chak jou. N ap pote 2 videyo pou ou.